Bonswa tout fanatik oubyen bonjou tout fanatik Wedjy Video. E jodi an se yon opòtinite pou nou kapab fè yon ti pale avèk ou. Ou menm ki se fanatik Wedjy Video depi bon kèk tan. E sa gen plis ke 2 zan sou entènèt lan, kote ke Wedjy Video toujou ap fè nou ri, ap pataje ide ansanm avèk nou e ap divèti nou. Jodi an, se yon opòtinite pou nou kapab adrese tout ekip Wedjy Video an avèk tout fanatik ki ap swiv nou sou YouTube, sou TikTok, sou Instagram avèk Facebook ki se paj prensipal nou ki se Wedjy Video. Jodi an nou vle remèsye chak moun ki te koube byen ba e ki te pote soutyen yo nan moman difisil ke presizeman Wedjy Video te ap konfwonte paske li te pèdi yon moun ki te trè chè nan vi l. Jodi an, tout staff ekip Wedjy Video vle renouvle angajman l ansanm avèk kominote an, ansanm avèk kominote Facebook lan, avèk kominote rezo sosyo an, pou l kapab toujou kontinye travay, kontinye pote satisfaksyon pou yo jan l te toujou fè l menm jan. E malè pa gen klaksòn. Nou pa t konnen ke sa ta pral rive, li rive. Men sa pa vle di ke nou oblije kanpe la. Lavi se konsa e nou remèsye chak moun ki voye kondoleyans yo de prè, de lwen, ki afekte pa pèt sa. E anpil moun ekri nou, felisite nou pou travay n ap fè e an menm tan ankouraje nou pou n kapab kenbe la malgre difikilte, malgre tout pwoblèm ke nou konfwonte.